E nou, mwen vle salye tout moun k ap tande nou nan moman sa. E nou kontan pou nou kapab vini nan moman sa pou nou kapab prezante w yon fèy ki bon pou maladi pyè nan ren. E jis avan ke mwen pale nou de fèy sa, de plant sa, m ta renmen rakonte nou yon anekdòt ke mwen te fè gen anviwon yon ventèn dane, yon eksperyans ke m te fè mwen menm ak yon ti frè m, avèk yon etranje, sètadi yon sitwayen ki pa ayisyen. Sonje nou te rankontre avèk misye, misye se yon touris ke l ye. E misye se yon italyen. L ap travay nan pò Itali a. Epi men chak ane l toujou al vizite yon peyi. Men ane sa a, li te al vizite Ayiti, nou te byen, m te vin rankontre avè l, yon ti frè m ansanm avèk ti frè m nan. Epi nou te byen avèk misye. Men, e m vin raple mwen, epi nou sitèlman byen avèk misye, gen yon jou, li te aksepte pou l vin dòmi lakay nou ansanm avèk nou, paske se nan otèl li te desann. Sa k pral rive menm jou swa l vin dòmi an, gen yon maladi ki pran li. Se lè l ap di nou ke se pwoblèm pa l ke l genyen, se yon pwoblèm nan ren, li t ap pale nou. Lè sa m pa t janm te konn tande pale de maladi pyè nan ren an. Kounye a la, se lè l ap di nou l gen yon pwoblèm nan ren li, e se yon, li esplike l paske se fransè l pale, e li esplike nou, li di nou se yon pyè ke l genyen nan ren li. Bon, li oblije prale, li prale Sendomeng. Kounye a la, nou kouri mennen li nan lopital jeneral Okay. Epi, pou l pran yon premye swen. E apre kwa, li di nou l pral rantre Sendomeng. Ebyen, e sa k fè m vini avèk anekdòt sa, se paske mwen di nou ke nou pa t konn tande pale de maladi sa oparavan. M pa t konn tande pale de li. Alòske, si m te konn tande pale de li, epi plant sa ke m pral pale nou de li a, avèk plant sa m ta pral fonn pyè sa ki nan ren misye a nan yon klendèy. Se yon plant ki rele fèy lougawou. Lakay nou, yo rele l fèy lougawou, men isit, y ap pale nou de air plant. Air plant se lang anglèz la, fèy lougawou lakay nou. Avèk yon fèy, yon sèl fèy, nou pa di de, nou pa di twa, paske moun yo toujou gen tandans pou yo di w ke se twa fèy, men avèk yon sèl fèy lougawou, ou bouyi dlo a. Ou pa mete fèy lougawou a bouyi non. Ou bouyi dlo a, ou vide l sou fèy la. Epi, lè l fin bouyi, ou fin bouyi dlo a, ou vide l sou fèy la, ou fè yon toufe l pou yon 10, 15 minit. Epi apre sa, w ap bwè dlo sa. Bon, m pa bezwen rive pi lwen avèk nou. Sa p ap pran anpil tan, e p ap pran anpil jou pou w ap fè medikaman sa, remèd sa, pou fonn pyè sa ki nan w lan. Bon, mwen menm m pa di pou, bon, m di krabinen pou kraze l. E natirèlman, remèd sa ke mwen ban nou la, gen anpil moun ki soufri de maladi sa de nos jours. Se youn nan rezon ki fè n ap mande nou pou nou pa egoyis, pou nou pataje videyo sa. Pataje li avèk manm fanmi nou, pataje l avèk zanmi nou, pataje l avèk kowèkè nou. Non sèlman n ap pataje l, men subscribe silvouplè a channel sa. E nou di subscribe an anglè. Si se an fransè ke telefòn ou an konfigire, w ap jwenn abone. W ap abone avèk channel la pou ke chak videyo ke nou voye, nou pa bezwen pral voye l ba ou sou YouTube, oubyen nou pral voye l ba ou sou WhatsApp, oubyen sou Messenger. Si w abone, otomatikman, kou n voye videyo yo, l ap monte sou telefòn ou. Nou p ap bezwen al plen telefòn ou avèk voye, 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 chak kou voye, voye ale. Non. E nou di nou n ap subscribe, n ap abone, n ap share, n ap pataje videyo sa, n ap kòmante l e n ap like li tou. Mèsi paske n ap ankouraje mwen nan travay sa ke m ap fè la, pou travay la kapab ale pi lwen. Mèsi, nou swete nou, sitou moun ki genyen maladi a deja, du succès et bonne guérison. Epi sa m ap di nou tou, kèlkeswa remèd ke nou ap bwè a, toujou sonje pou nou priye Bondye sou li, pou nou mande Bondye beni li, pou remèd sa kapab efikas e efisyan, pou l kapab aji nan kò nou. Dakò, mèsi. Ke Bondye beni nou. Dakò, babay.